Òganizasyon Inite Ayisyen ki gaye nan divès kwen nan dyaspora, se yonn nan mitan òganizasyon ki te reponn apèl popilasyon Gran Sid peyi Dayiti aprè gwo sekous latè 14 out pase a. Dapre yon pòtpawòl mouvman sa, Jean Reynold Altaïus, yo te bay popilasyon an sèvis nan plizyè domèn, tankou nan domèn medikal ak nouriti. Mesye Altaïus di tou, yo pa t sèlman rete nan gran zòn yo, tankou nan vil yo, men tou yo te ale nan tout ti kwen Gran Sid peyi Dayiti. Se ke nou te voye ale medikaman, lamanjay e lè nou te fini sèvi nan Okay, pli patikilyèman nan depatman Sid, ebyen rès ekip la te rann yo nan depatman Grandans kote ke yo t al kontinye fè travay la. Alò se nan sans sa a, nou menm jounen jodi a nou rive mobilize foto, videyo e nan ki anbyans ke moun yo te twouve yo ye lè yo te wè ekip sa a te parèt, te mete pye yo atè, paske anpil òganizasyon ki di ke yo menm yo te desann an èd, enben lè yo rive nan komin yo, yo pa ale okenn kote ankò, ebyen nou menm nou te jije nesesè pou nou te antre nan seksyon kominal yo, e se sa k fè ke w ap wè nan diferan videyo, nan diferan foto, se sitwayen yo menm k ap temwanye e prezans nou sur le terrain. Alò, travay lan li kòmanse, li pako fini, sa se te premyè faz lan. Ekip yo, kounye a yo reganye baz yo, epi kounye a nou pral kontinye mobilize nou ansanm pou nou wè kòman nou kapab fè yon dezyèm entèvansyon ankò, petèt li gen dwa sou yon lòt fòm, gen dwa se pa medikaman avèk lamanjay, men de preferans li gen dwa se lòt mwayen ke nou pral mobilize e o sen de linite ayisyèn pou nou wè kòman nou kapab ede moun yo mete kanpe kay ke yo menm ki te yo te rete ki e pati kite yo kote ke tranbleman de tè a li menm li ale avèk yo. Alò. Deklarasyon Jean Reynold Altaïus, reprezantan Inite Ayisyèn, li te pale ak Lavwadlamerik depi Nassau, Bahamas. 3 semèn anviwon aprè gwo trajedi sa, ki touye plis pase 2000 moun e lakòz gwo dega materyèl, Ayisyen nan dyaspora kontinye ap mobilize pou kapab sipòte viktim yo. Yves Monpremier pou Lavwadlamerik, vil Orlando, nan eta Florid.